Yo, kòman w rele menn? Mwen rele Zakari, Sètèn. Ki bò w abite? Gresye, dezyèm plèn. Mòn Preval la la. Gresye, dezyèm plèn. Zam sa, kote w pral avè l? Bon, zam nan se pou kòmandan John, enspektè John. Ok. Se pou li li ye. Sa vle di ou li gen konn trelè ou wè bò lari an anwo a la, ou konn trelè ki bò lari a, se pou li konn trelè a ye. Mwen k ap sèvi avèk enspektè a, sa vle di ou lajounen lè l ale nan sèvis, epi se mwen menm ki toujou jere gon chabon anndan, se mwen k ap fè chabon an pou li. Si n parèt n ap wè chabon an, li kòmanse, li moute, li kòmanse kouvri. Kòm prèt ki fin kouvri a, kòmanse met tè. Se mwen k ap fè chabon pou li. Anndan, a vle di le aprè midi konsa, lè l sot nan sèvis, e nan biwo li, kounye a se mwen menm ki toujou desann vin jwenn li anba, paske se tè l li achte, konn trelè a se pou li, lokal la se pou li. A li menm, kote l rete a, men kay mwen sou anba, kote w wè nou pase a, men kay mwen sou anwo, sou ti do mòn nan, e gen de pòt fè fòje ladan l, se pou mwen kay la ye, li menm sou anba. Kijan zam sa fè nan men w? Zam nan nan men m, a vle di se zam ni, e zam kòmandan John, a vle di li nan men mwen, m pote l pou li, li toujou di m lè l soti nan sèvis, a li di m pou m toujou kapab pote l pou li nan konn trelè a. Se pou li zam nan ye. M poko janm konnen m manyen zam nan vi m, m fè anyen. Konprann? Se pou li zam nan ye, enspektè John. Se premye fwa w manyen zam, se premye fwa y arete w avè l? Wi, premye fwa, premye fwa. Ok. Premye fwa w manyen l, premye fwa y arete w avè l. Wi. Men aswè lendi 30 janvye a, nou kwaze avèk ou Mòn Preval avèk li. Wi, wi. Donk kounye a la fò w di m, kijan l fè nan men w? Èske se misye ki ba ou l, ou di mwens? Anben, silvouplè, pou n, sa m ap di nou la, pou nou pa konprann ke mwen nan manti avèk nou, nimewo enspektè a, se 31 08 04 24. Rele li pou n konnen, si nou wè mwen koupab, mwen nan men nou, nou fè sa nou vle avè m. Paske gras a Dye, Zakari sa, se yon Zakari, ke mwen nan zòn nan, e mwen se yon moun legliz, m pa konn nan okenn anyen, epi se mwen menm tou ki kaptè, yo mete kaptè nan zòn nan tou. M pa yon moun ki konn nan okenn anyen. Kiyès ki ba w zam nan? Zam nan se pou kòmandan John li. Kiyès ki lonje l ba ou? Ki lonje l ban mwen? Non, se, a vle di li lakay li. Men kay mwen, men kay li. Sa vle di mwen tou, li toujou di m, m toujou pote l pou li, e lè l sot nan sèvis. E nan lari m kwaze avèk ou, sou lè kouche a la, zam sa? Non, men kote m soti a, men se pa lwen non. Ou wè kote kòn trelè a ye a. Kot kay polis yo kite dèyè a. E la m ye, wi, la pou la, wi. M pa soti. Mwen kwaze avèk ou nan lari Mòn Preval avèk li aswè a la. Wi. Yè swa, aux environs de 7 è edmi du soir, nou t ap sòti du kote de Tigwav an kèt de yon machin ki pèdi nan sid peyi a. Se yon pikòp ki pèdi, bon nou te gen alèt sou machin sa a depi nan bonè, nan maten. E nan bòk Tigwav la gen yon kote, dezyèm plèn, nèg yo abitye sere machin yo vòlè. Gen yon pap padap yo te vòlè e nan Nip, se la m te retwouve pap padap sa a, il y a 4 mwa de sa. Bon, m te fè zòn sa a, m t al gade èske m te wè pikòp la ladan l. Lè m ap retounen, mwen te pase pa Mòn Preval, de Mòn Preval, gen yon espas anndan ke nèg yo abitye fè vakabondaj yo. Pafwa yo konn demoule machin la, yo konn fè yon seri de vye zak. M pase nan Mòn Preval, m al gade. Pandan m ap pase nan zòn nan, efektivman wi, mwen wè yon tip ki gen yon zam nan men l, ki se yon fizi 12. Menm kote a, nou kanpe machin nan, nou desann, nou pwente sou misye, nou bay misye kòmand. Lè n di misye kanpe, l kanpe, lè n di misye depoze zam nan, l depoze zam nan, li leve de men l anlè, epi nou mache sou misye, nou arete misye. Ok. Esplikasyon misye ban nou, lè n pran misye, nou al nan yon lye sekrè a misye, e misye di nou zam nan pa zam li. Donk video t ap, se pa zam li, se zam yon polisye e ki swadizan ba l zam nan pou ke li veye chabon pou li, ou di mwens pou li veye jaden pou li. Donk lè m tande misye, e m konnen polisye a tou, se yon polisye ki travay nan nip peyi a, se pa yon polisye ki konn enplike nan bagay ki wrong, se pa yon polisye ki gen move renome, se yon polisye de karyè ki enspektè nan lapolis, ki enspektè nan lapolis, ki travay nan BPM il fut un temps. Donk misye se youn nan bon polisye ke m gen k ap travay avèk mwen. Donk m te vin oblije rantre avèk tip sa a nan komisarya paske misye pa yon bandi, li pa yon asasen, li pa yon kriminèl, sof ke se yon erè polisye a fè, li pa t dwe ba l zam sa a. Donk se sa k fè videyo w ap gade a, se sa k fè w jwenn li. Men si misye te bandi, li te asasen, an verite, ou pa t ap janm gen nouvèl videyo sa a. Ok? Sa aktyèlman la, misye nan komisarya Miragwàn, misye pral reponn kesyon lapolis. SDPJ jodi a, ou di mwens demen, l ap voye rapò ban mwen ansanm avèk misye pou m fè swit de dwa yo. E sa se travay DDA, direktè depatmantal la, ki gen obligasyon pou l rele polisye a pou l konnen de kwa il saji, kijan zam sa a te fè nan men misye, kiyès ki ba l zam nan, pou kiyès zam nan, èske zam nan se zam lapolis, èske zam nan se zam pèsonèl polisye a li ye. Paske konstitisyon an ba tout moun aksè pou gen yon 12 avèk yon am pistolè 9 milimèt. Non, negatif. M pa t gen alèt sou misye. M te pase pa aza. M te pase pa aza an kèt de machin ki pèdi a. Kòm etan done, anpil dè fwa, nèg yo te konn abitye vòlè machin dezyèm plenn, rantre mòn Preval, yo deposede moun yo de sa yo genyen. M panse anlè a gen yon kach-kach, petèt machin ki pèdi Okay la, m te ka jwenn li anlè a. Se bon, domaj, pandan m ap pase, lè m kwaze tip la, l ap zam li nan men l. Bon, sa te byen etone m. Men misye pa t fè rezistans avèk nou. Nou mande misye pou l depoze zam nan, li depoze l. Nou mande l pou l kanpe, li kanpe. Epi nou apreyande misye. Men misye pa t ka oze fè rezistans. Non, negatif. Machin sa a, m pa gen nouvèl li. E nou kontinye ap chache machin sa a. Okontrè, nou sanse fè nwit nan yè swa, n ap veye èske machin nan ap travèse. Paske le pli souvan, lè yo vòlè machin yo konsa, yo sere machin yo yon kote. Epi apre de twa semèn, yo travèse avèk li. Se jou ki te dimanch lan, dè 8 è di swa, nan zòn Labòd. E gen kazèk Labòd la ki te rele m, gen plizyè moun Labòd ki te enfòme m ke machin sa pèdi. E fò w pa bliye nou menm, nan Miragwàn, nou osant, tout sa k pèdi Jeremi, Okay, nan gran sid la, wè parèt, l ap pase, l ap travèse la kanmenm. E nèg k ap vòlè machin yo, m pa swete yon jou se mwen k kwaze avèk yo. Si m kwaze avèk yo, l p ap bon pou yo. Kanta ti mesye a zam yo, bandi yo, asasen yo, Nip lan, yo pa bezwen panse yo kapab ni travèse l, ni vin loje ladan l. Sinon, l ap toujou rete yon simityè pou nèg yo. Paske fòk nèg yo bay peyi a yon chans, fòk nèg yo sispann tiye polisye, fòk nèg yo sispann agrandi baz yo. N ap di yo, kouraj, kenbe la pa lage, se yon batay li ye, polisye yo tonbe, wi, m konprann ke kou a fè mal, men kanmenm, yon jou ap gen yon mo ki di.